Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thélémaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi an nou pote yon enfòmasyon pou ou konsènan WhatsApp, yon nouvèl fonksyon ke WhatsApp li menm li apèn ajoute sou aplikasyon an, e yon fonksyon ke anpil moun ap renmen. Byen, e avan menm nou montre w fonksyon sa, n ap fè w konnen ou se moun e ke nou menm nou apresye anpil lan, ou se moun ke n ap travay pou n pote bon videyo pou ou chak jou. Men, n ap mande w yon sèvis, e enskri sou chanèl lan. Si tout fwa ou menm ou pa janm resevwa videyo nou yo, ou gon bagay ou manke, swa ke ou pa enskri sou chanèl lan, oubyen ou pa aktive ti klòch notifikasyon an. Aktive ti klòch notifikasyon an pou ka premye moun ki resevwa videyo nou yo nou menm lè nou lage l. E n ap swete w yon byenveni sou fanmi sa. W ap regrèt e w ap jwenn anpil bèl bagay, w ap aprann anpil bèl bagay avèk nou e n ap kontan resevwa w pami nou. Byen, mèsi, ann ale. E pou konn nouvèl fonksyon sa ke WhatsApp li menm li apèn lage, l ap mande pou aktyalize WhatsApp ou a si tout fwa li poko aktyalize. Si pou l aktyalize, sa w ap fè, w ap prale dirèkteman sou Play Store, w ap prale nan aplikasyon yo, mèje aplikasyon, oubyen ou ka ekri dirèkteman nan ba de rechèch ou ekri WhatsApp, l ap pi fasil pou ou, ou pandan w sou Play Store nan rechèch dè aplikasyon an. Ou sèlman ekri WhatsApp. Epi, si tout fwa WhatsApp ou an li menm, li poko, li mande w pou ajou, tankou pa m nan, li mande m pou m ajou, mwen ka mete pa m nan ajou, m ap sèlman klike mettre à jour. Epi, WhatsApp mwen an li menm, l ap mizajou. La, WhatsApp mwen an li menm, li gentan ajou, li gentan ajou. Lè w, depi w wè l parèt konsa sou Play Store tou, e konnen li pa, li deja ajou otomatikman. La, WhatsApp mwen an li ajou, sèlman m ka klike sou ouvrir pou m ouvri WhatsApp mwen an. La mwen sou aplikasyon WhatsApp lan. Ki nouvèl fonksyon li ye? E w ap prale sou stati. E nou konnen anpil nan nou konn poste videyo, foto sou stati, lòt bagay. E w ap prale sou stati, w ap sèlman e ale, w ap poste yon bagay. Pa egzanp, m ap poste yon foto. Lè m fin klike nan aparèy foto a oubyen m klike sou dirèkteman kote estati m nan ye an, l ap voye m sou galri m dirèkteman. E m panse anpil nan nou konn domèn sa a, m pa bezwen moutre l. E n ap sèlman chwazi yon foto pou nou lage. Pa egzanp, si m chwazi, m chwazi m ta la pou m lage foto sa a sou stati m. Li mande pou m ekri yon lejand, m ka ekri l konsa tou, m ka voye l konsa, anvwaye l konsa sou stati m. Byen, m ap chwazi anvwaye foto sa a sou stati m, pa egzanp, mwen anvwaye l. Byen, lè m anvwaye l, kisa ki pral parèt? W ap wè la, li mande pou story sa a sou Facebook. E oparavan, pa t genyen fonksyon sa a sou WhatsApp. E depi w lage estati a, pou mwen ki toujou renmen lage estati sou Facebook yo tou, yo sèlman lage l sou WhatsApp epi pou y al relage l sou Facebook ankò. Sou menm estati sa w lage a, w ap wè fonksyon sa a li menm li parèt, l ap di w pataje story sa a sou Facebook tou. W ap sèlman klike la. La, kote w wè curseur a, nan pati sa w ap klike sou li. Lè w klike sou li, l ap pral voye w dirèkteman sou Facebook, w ap ka lage l dirèkteman sou Facebook ou. Pa m nan pa ouvri Facebook lan dirèkteman ban mwen, paske mwen pa lye Facebook lan avèk WhatsApp lan, e se sa k fè l pa fè sa, men pa etonan, si w klike sou li, lè ou ka wè ou klike sou pataje sa, pataj sa, epi ou wè li voye w dirèkteman sou Facebook pou w ka lage estati sa a sou Facebook byen nòmal. Byen, se fonksyon sa a e ke WhatsApp ajoute pou le moman, e fonksyon sa a l ap itil ou anpil. Si tout fwa ou menm ou pa wè fonksyon sa a, ou gon sèl bagay w ap fè, se sa m sot fè la, w ap pral mete ajou aplikasyon WhatsApp lan, epi w ap wè fonksyon sa a li menm l ap monte byen nòmal sou WhatsApp ou. Medam, mesye, se te enfòmasyon sa ke nou menm nou te pote pou ou, e nou espere ke ou satisfè. Si tout fwa ou menm ou gen yon enfòmasyon ou ta renmen konnen, oubyen kèk videyo ou ta renmen pou nou ta fè pou ou, ou ka kite kòmantè anba videyo sa a, e nou menm n ap seleksyone videyo ki pi enpòtan yo si tout fwa nou pa gen sou chanèl lan pou nou lage l pou ou. Nou la pou ou, nou la pou n ede w, ou menm pa bliye enskri sou chanèl lan avan menm ou kite videyo sa. Mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.